Alèz ou jwenn yon moun mete w lakay li, w ap dòmi gratis, w ap manje gratis, w ap fonksyone. Lè w gran fanm ou gen plis bagay wi. Li ba w kòb, oke li ban m kòb. Oke li ban m kòb. Men pitit, men moun nan pitit, mwen li bay kòb la pitit, li gen mwen strès. Nou genlè panse se yon ti bagay piti m gen m ap jere. M gen 2 kay nan New York pou m make sure bil kouran yo peye, bil dlo yo peye, entènèt yo peye, mortgage yo peye. E chak bagay sa yo diferan konpayi, yo pa nan menm zòn. Nou genlè panse se ti kaka kòk. E sa k fè m renmen kay Sendomeng ak Ayiti. Kay Sendomeng ou achte kay ou fin ou peye kay ou cash, ou fin a tout langyèt. Ayiti ou bati kay ou fin a tout langyèt. Ou pran ti priz kouran w. Menm Sendomeng la e priz kouran m gen, m pa peye kontè. Sendomeng la, vwazen m nan pitit e li k vann mwen kay la, si li gen kòlmado a, li di m bay m benyen peye kouran. Li ban m yon ti priz, li di lè edh vini yo koupe kouran, kou y ale l ap ploge l mwen. Ou konprann? Sendomeng la m nan ti priz kouran, men sa k fè limyè m toujou limen, klimatizè m toujou ouvè. Ou konprann zen an? Ou konprann bagay la? Sa vle di Sendomeng la m lapè. Sendomeng sèl entènèt mwen sèlman m peye nan Claro. Dayè pitit account number mwen m ka peye l an liy menm ke m pa la. Si m pa la tou m ka rele yon moun Sendomeng la m ba l account number m nan l peye l pou mwen. Etazini an s on pwoblèm. Oh fò m kite peyi a. M p ap kapab. Oh mezanmi tout bagay se lajan wi. Gad yon chawony. Yon moun ki vini isi w pa travay pou demen si w al chèche yon lòt peyi pou w viv ou nan gwo pwoblèm wi. Mwen menm cheri aprè yon 2 zan la m pa nan zen ret Etazini nan ma vin pase vakans dayè m byen avèk ti gran fanm sa m byen avèk ti sipi lè m vini ma fè 2 jou lakay li pitit m pa pral kay malerèz nan m pral kay ti sipi si bèsti m ap toujou rete Etazini si l pap move yon lòt kote m pral kay bèsti mwen m fè 3 jou ou konprann aprè sa m retounen m Sendomeng mwen menm Etazini an pitit tout tan w moute pi wo mwen m ap dèfwa timoun m ap panse avèk bil mwen. Dèfwa m ap panse a bil Blondedy, m ap panse a bil Florence. M pa pral panse a bil Rihanna, Nicki Minaj, moun sa yo pa ayisyèn. M pa gen foli. Mwen m pa gen foli frekante epav ki nan ki lòt nasyon k ap byen pase. Ban m pale de nasyon pa m. Blondedy s on gran fanm li ye. Blondedy s on Rihanna. Florence s on Beyoncé. Bay, bay, bay moun ki menm san avè nou valè. Rayi chen andidan l blan, Blondedy, ou ka fè djòlè avè l de seri de kote w rive devan kay gran fanm nan gen nenpòt 7 bèl machin. Ok, lè Jomeken yo ap fè djòlè, mwen a kiyès m pral fè djòlè a Rihanna? Oh, kote m konn Rihanna? M ap fè djòlè a Blondedy, m ap fè djòlè a Florence. Pou m di yes, ayisyèn sa, dam sa s on ayisyèn, li rele Florence El Luce l nan VH1. Lè Jomeken yo vin fè djòlè a Spice, fò m ka fè djòlè a Blondedy, fò m ka fè djòlè a Florence. Nou toujou ap jete nasyon nou. E sa k pa bon nan nou menm Ayisyen? Gen de seri de kote n ap rive la, yo pral fè ti djòlè avèk masisi lòt nasyon, nou p ap janm pran m pou nou fè djòlè avè m. Paske nou renmen jete pwòp nasyon nou. Bay timoun dèfwa m ap gade bil pa mwen, m ap gad Blondedy k ap viv vi sa l ap viv la la, m di damn, bèt a kòn sa pitit dèfwa lè l rete chita, li gen bagay nan men l. M ap gad Florence, bèt a kòn sa gen bagay nan men l. Timoun e pa ti bagay non, m vin rive nan yon moman mwen mete tout afè m automatic payment. E pandan w mete l automatic payment lan, m itilize yon sèl account pou m ka peye tout bil mwen. Depi li 30, fòk mwen make sure account mwen gen plis ke 20 000 dola ladan l. Paske bil yo pral pase tankou loko. Sa k pral pase le premye, sa k pral pase le 5, sa k pral pase le 10, sa k pral pase le 15. Sa vle di pitit, bagay yo, it's a lot of work. Ok, ou gen anpil travay pou fè. So, dèfwa lè m ap gade de seri de moun ki bezwen gran fanm, bezwen gran fanm, bezwen gran fanm, met grad gran fanm sou do l, m wè moun sa se yon moun ki pa pè pwoblèm. Paske lè w gran fanm, se yon big, it's a lot. Oh, konnen nou pa konn sa k gen. Bon, mwen menm se mwen ki jere tout afè m. Ti malere m nan pa nan bagay sa. Li menm e lajan l make sure l met sou account lan. Li travay, li gen bon job, li met lajan sou account lan, degaje w. Lontan m te konn gen yon lo apèl pou m fè. Lontan lè bil mwen, lè dat la rive m konn fikse yon dat pou m moute sou konpitè m peye tout an liy. Mwen vin chanje bagay sa, m peye, m fè tout automatic payment. Automatic payment. Se yon sèl machin m pa gen automatic payment avè l la e tan m pa gen paske yo menm yo pa vle fè l nan telefòn. Se yon papye pou yo voye pou ou, pou w ranpli, pou w voye ale. Lè papye a vini, mwen Sendomeng. E sa k fè li menm li poko automatic payment. Guys, lavi Etazini pa piti, hein. Lavi Etazini pou kenbe yon pwotokòl, li pa piti. Lavi Etazini pitit pou kenbe yon pwotokòl, li pa piti. Lavi Etazini pitit pou kenbe yon pwotokòl, li pa piti non, li pa dous non. Timoun, m fè eksperyans sa m al Sendomeng, m apral viv pi byen Sendomeng wi timoun. Gen anpil dyaspora ki gen kòb ki met kò yo deyò k al Sendomeng wi. M Sendomeng la m gen yon ti priz kouran, m pa peye bil kouran. M achte ti kay mwen, m pa nan zen mortgage. Isi w ka gen 100 000 dola la, ou pa menm ka jwenn kay la pou w achte. Ou pa gen aksè pou w achte l. Paske kòb la ou ka pa fè l nan bòlèt, e ka pa yon kes, ka se ti sòl, ti antre, lòt ti aktivite w fè, ou sanble ti kòb ou nan bwat sekrè. Sendomeng ou ka ale la w achte yon kay menm 200 000 dola. Sendomeng m jwenn moun pou travay, Etazini m pa ka jwenn moun pou travay. Kiyès ki pral fè m ret Etazini la? Bon, Ethan pa ka fè m ret Etazini. Bon, mwen m konn al fè yon mwa deyò. Lè Ethan wè m fè twòp tan deyò, l ap pede radote. M di l vin jwenn mwen, l vini, l fè 3 jou, apre sa l ale. Li vini, l fè 7 jou, l met kò l deyò, l ale. Ou wè m vin Etazini la, se yon ti tan m vin fè la pou m ale. Santi m pi alèz lè m Sendomeng. Vi Etazini bay moun strès. Yo strese w. Mwen menm, m pral vin strese la, vin fè sik, vin fè tansyon, nou t ap ri m. Bondye, mwen di nou sa, tout kote m pase, m toujou pase, m wè anpil bagay pase devan zye m pou m ranje chita m. Nan vi masisi, m vin tou timoun, m ap gade masisi k ap konyen a lòt zanmi yo. Masisi k ap pran mennaj zanmi yo. M wè masisi a se yon voksal, yon kaka k gen ladan l, m pase, m konyen de twa, m fè de twa konyen, m fè chawony, apre sa m chèche yon nèg, m fè lavi mwen, m kite vi chawony lan. M pa konn depi kilè m al nan klèb. Lontan m te konn nan klèb chak samdi. Chak samdi w wè menm figi moun yo. Mwen vin sou Facebook, moun ap fè zen a moun, menm bagay se vi sanwont ki gen sou rezo sosyo. Mwen fè ti vi sanwont lan tou. Pandan m ap fè l, m ap gad makout mwen. M ap pran, m ap met nan makout mwen. M achte premye kay mwen, m achte dezyèm kay mwen. Bon, kounye a m fè yon slow it up. Gen kèk tan la nou pa wè m nan zen a moun. Paske m pa bezwen zen ankò. Sa pou m fè l. M gentan gen 2 kay nan New York. Men m gen 3 kay Sendomeng, 2 kay prive, yon apatman. Sa pou m fè zen an la? Sa m pral fè a zen an ankò? Menm kon moun anmède m la, m ka pa okipe w. Tankou Mika, m pa gen zen a Mika k ap sal kò l la la. M pa gen zen avè li. Se jan w wè m ap pale a la, yon moun te mande m, nou t ap pale de bòs sou TikTok. Yon moun di m e Mika, m di Mika pa bòs. M di si Mika te bòs, ti bagay ble sa nou wè bò non moun yo, Mika t ap gen yon level 42. Men pou sa bèt a kòn nan fache a wi. And then mwen di konsa, Mika gen mwayen pou l viv. Kòm mwen wè l t ap moutre kò l ki plen mak, plen mak operasyon, gen lè li te sou yon konpayi. E nan kòb sa l pran li okipe Wid, paske Mika k toujou ap chante vanyan l, li mennen Wid nan store, l achte Louis Vuitton, Michael Kors. Li pran ladan l, li fè studio l lan, rès la genlè se li l ap gaspiye la nan afriken an, paske l toujou, li t ap di bestie m ke l mennen mari l antre nan store, li pa met fake, se original. Men pou sa Mika ap sal koko l, m tande l ta pral rele m nan leta, l rele m nan leta oubyen l pa rele m, m pa byen konnen l. Li rele, m prale, l pa rele, m prale. Ou konprann? Pitit, apre sa pitit, se viv m ap viv, enjoy m ap enjoy mwen. Dayè Sendomeng mwen gen 3 gwo bòs, 4 gwo bòs. Monliz Edgar, Fly Services, Diamond Consultoria Migratoria, Joana Pikliz. Ay di m son moun pitit, si w wè m pran pakèt mwen la m al viv Sendomeng, m alèz kon blèz. 4 moun sa yo t peye m chak mwa. Ay di m vin rive nan yon moman timoun fè zen vin pa enterese mwen. E sa k fè n ap wè lè m fè ti live mwen e live kounye a m vin itilize yon bagay anime. Tankou e fò ta di se yon djaz mwen genyen. Hello medam met plezi fè nou voye kado m ap danse m ap pran plezi m dja. Fè zen vin pa enterese ankò. Fè zen vin pa gen sans pou mwen ankò. Brayden, ou al regle bagay yo ti tonton? Pandan m wè w pase la pitit gason m al jere bagay yo pandan m chita la pou m voye tout bagay ale pou ou. Oh e bagay sa manbo djabòdèy t ap fè a? Kilè Blondy soti la? Li lave tèt li oubyen ason l pran? Manbo jistis, mwen pase anba dlo, mwen monte nan solèy, mwen monte bila, mwen desann bila,